receive flowers. I receive flowers. Ah, de un inconnu bien connu, merci. Merci chérie. Pour les fleurs, merci. Un inconnu bien connu qui m'a donné des fleurs. Pa ti bèl non timoun, ban m montre nou. Wouch. Waw. Merci cocotte. Merci chérie. Merci pour les fleurs. De un inconnu bien connu. Nou pral antre nan nannan koze a. Avan nou. Gen k ap karese w, k ap ba w lanmou. Gen bon gason, pa fè sa. Gen nèg ki, si l di w l renmen w, li renmen w ak kè l. Li renmen w san enterè. Men gen nèg cheri m nan, se pwofesyonèl yo ye. Se salesman yo ye. Yo konn sa, se, yo vi, yo di, oh, vwè fanm sa, distans pou m kite l, m ap deba l, dela, deba, debaba l. Nèg la tèlman pwofesyonèl, yon moun sòt tankou w. Kote ou k ap bagay? Bon, menm si w te fè klas, w ap difisil pou kenbe vòlò a. Fò w gen gwo, fò lespri Bondye, fò fè, fò w gen moun ki wè le syèl an plas ki pou revele w, ki di w, ou fèk tonbe nan makanda. Ou di, men non, Senyè, m pa sòti, m pa bagay. Mesye ki bò kote w la, li s on dyab an pèsòn, on lougawou, on vòlò. Bon, si w ranse w mele Bondye. Ou di, oh, gade kòman m rayi mesye a, malere a bon pou li. Mesye a se li k tout mwen. Mesye a, manti w konnen se pa vre. Ou konnen jan l trete w, jan l joure w, jan l pale avè w, kisa l di w. Men bon, ou pran pòz moun pa konn sa epi w ap kouvri, w ap falsifye verite a. M kouvri. Bon, m kouvri verite a. Epi, lè fini, ou tonbe nan tchoumbou. Ou tonbe. Ou tonbe nan tchouboum. Se konsa l ye. Alò, ou sipoze pran men w pou w konn kisa w bezwen, kisa w ap fè, kisa w deside fè e kijan w ap fè l. Se konsa l ye. Sa w vin fè la, Bòs Dodo, ou fre wi. Ou fre wi, Bòs Dodo. Ou prese, fò n ale. Ki bò? M pral nan Weekly News. Men bòs la! J'ai rattrapé le diable au cœur. Jean Weekly News, ki sa? Li jalou pou ou? Ou menm li jalou pou sa, e nèg la yo vle. Mwen menm yo vle, ou menm yo vle wi. Bòs Dodo Sound. Woy! Men mesye a. Les loups-garous. Anmwey! Y ap pale, zen pete, y ap bravo, y ap voye, ay. Weekly News ki pral plen deyò a, a kòman le fò m pale. Men li, men pouchon, men nèg yo vle a. Men nèg la yo vle a, men nèg yo kresi pou li a. Wouyy. Se yo ta renmen gen pwodui a lakay yo. Cheri yo ta renmen pwodui a. Oh, sa w gon bèl konsa Dodo. Sentiron Versace mezanmi ooh sa Dodo gen mezanmi. Sa Dodo gen fè ti ba pou madanm ou. Fè ti ba pou fanm nan. Mwa. Yo pa vle m gran nèg, e gran nèg yo. Yo pa vle w gran nèg. Yo pa vle m gran nèg. Yo pa vle w gran nèg. W ap gran nèg kanmenm. Bon nan eta w gentan. Oh cheri. M ta pral di w pa manyen tete m nan live la non. Pou m pa al nan Weekly News. Se konsa yo rele Weekly News avèk Fò m pale. Y ap plen, y ap plen dada w. Yo pral soti la, yo pral. Yo pral depoze pou ou. Ou pa di w pa sezi menm, w ap byen pase. Yo pral veye nou nan lari a. Yo pral veye nou nan lari a. Cheri, ou pase men w sou do m dous wi. Sa k ap pase w la? Cheri, nan live la ou pase men sou do m dous pou fè m di babay. Oh, sa pou fè de. Wouyy. Fin lage yon kòb atè nan Facebook, yon foto kòb m gen depi mil an, m lage plaw, m di resevwa l. Epi malandren ekri m nan WhatsApp, pandan m ap leve, kounya la wi, gwo dizè, onzè midi, 10 de laprèmidi, di maten, mesye a di, kounya la, m sot reve w cheri, m wè se mwen ki sou lestomak ou ki kouche k ap. Lougawou! Yo ye! Se pou aprann konnen les trucs de l'homme. On nèg ki bon. bon pou ou, k ap fè w santi w byen, k ap karese w, k ap ba w lanmou. Gen bon gason, pa fè sa. Gen nèg ki, si l di w l renmen w, li renmen w ak kè l. Li renmen w san enterè. Men gen nèg cheri m nan se pwofesyonèl yo ye, se salesman yo ye. Yo konn sa, se yo vi, yo di, oh, wè fanm sa, distans pou m kite l, m ap deba l, debaba l. Nèg la tèlman pwofesyonèl, yon moun sòt tankou w. Kote ou k ap bagay? Bon, menm si w te fè klas, w ap difisil pou kenbe vòlò a. Fò w gen gwo, fò lespri Bondye, fò fè, fò w gen moun ki wè le syèl an plas ki pou revele w, ki di w, ou fèk tonbe nan makanda. Ou di, men non Senyè, m pa sòti, m pa bagay. Mesye ki bò kote w la, li s on dyab an pèsòn, on lougawou, on vòlò. Bon, si w ranse w mele Bondye. Ou di, oh, gade kòman yo rayi mesye a, malere a bon pou li. Mesye a se li k tout mwen. Mesye a, manti w konnen se pa vre. Ou konnen jan l trete w, jan l joure w, jan l pale avè w, kisa l di w. Men bon, ou pran pòz moun pa konn sa epi w ap kouvri, w ap falsifye verite a. M kouvri. Ban m kouvri verite a. Epi lè fini ou tonbe dan tchoumbom. Ou tonbe. Ou tonbe dan tchoumbom. Se konsa l ye. Alò, ou sipoze pran men w pou w konn kisa w bezwen, kisa w ap fè, kisa w deside fè e kijan w ap fè l. Se konsa l ye. Sa w vin fè la, Bòs Dodo, ou fre wi. Ou fre wi, Bòs Dodo. Ou prese, fò n ale. Ki bò?